Sa k ap fèt tout moun, byenvni sou chanèl la. Ankò yon lòt fwa, mèsi, mèsi a tout moun ki kontinye abòne avèk chanèl la, ki kontinye swiv nou sou tout rezo sosyal yo, ki kontinye pataje videyo nou yo pou plis moun kapab wè. Se youn nan fason kapab ankouraje nou, se lè w pataje videyo, lè w kòmante, lè w like, e lè w pataje videyo sa avèk yon zanmi ou panse ki kapab itil. Jodi a, nou pral pale de diferan platfòm de streaming ki genyen yo. Nan videyo 1 ke m te fè a, m te detaye kisa ki yon platfòm de streaming. Ebyen, jodi a m pral pale de diferan platfòm de streaming yo. M ap eseye pran 3 sa ki pi popilè yo pou nou fè yon konparezon pou nou wè kiyès ki pi bon pou nou antanke atis. Jodi a, premye platfòm nou pral pale de li an se TuneCore. TuneCore se yon platfòm ki pèmèt ou distribiye mizik ou sou tout lòt platfòm de streaming yo. Donk, se yon distribitè dijital. Donk, ou kreye yon kont sou TuneCore, TuneCore pran mizik ou an, li pote l bay tout lòt platfòm de streaming yo, tankou Spotify, Apple Music, Deezer. Jan m te eksplike l nan premye videyo a, atis endepandan yo pa gen posiblite pou yo pibliye mizik yo dirèkteman sou platfòm de streaming yo. Pou sa, yo oblije itilize TuneCore ki se yon platfòm, ki se yon distribitè dijital. Kounye a la, an nou pale de pri TuneCore. Si nou desann la, nou wè pou mete yon albòm sou TuneCore se 39 dola. Epi dezyèm ane a, ou pral peye 59 dola. Sa l pa avantaj anpil jèn atis. M pa panse gen yon atis ki prè pou mete 59 dola pa ane pou yon albòm. Epi si n ap mete yon grenn mizik, yon grenn mizik se 11 dola 99 pa ane. E m pa konn kantite kòb ou gen, m panse ke jèn atis yo pa ka mete. Epi si w ap mete sonnerie, donk se pou lòt bagay, sonnerie pou telefòn, m pa konn. Men m pa ka rantre nan detay sa yo. Men sa ki enterese nou se mizik epi albòm. Sa, deja, sa pa avantaj atis, jèn atis yo. Donk, atis ki gen mizik yo, ki gentan koni deja, donk lè yo sot yon mizik, yo konnen mizik lan pou pi piti l ap fè 200, 300 mil views sou YouTube, l ap fè 200, 300 mil streaming sou tout platfòm de streaming yo. La, li avantaj paske TuneCore li menm, lè w pibliye sou li, ou pa oblije al fè yon reklamasyon sou YouTube, li fè l otomatikman pou ou. Donk, se avantaj sa TuneCore bay. Epi, èske TuneCore avantaj pou yon jèn atis ki ap vini? Non. M panse n kapab reye sa nan lis nou paske li twò chè. Epi, lòt platfòm ke nou pral pale de li, ki se CD Baby. CD Baby se prèske menm pwoblèm nan avèk TuneCore. Pa egzanp, si n ap gade la, nou wè pri yo, kisa l bay, li di se 9 dola, 29 dola, 29 dola albòm, sa di Pro Single se 29 dola, albòm 29 dola, Pro Album 69 dola, total monetizasyon. Lè l di total monetizasyon, se ke lè n ap gade la, li di nou, ok, tout kote ki gen, m te ka di l pral monetize l sou tout platfòm sa yo, ok. Epi, la li di m, ok, donk se tout kote ki genyen. Donk, li pral chèche dwa dotè pou tout kote. Ok. Donk, se tout avantaj ki genyen. Si w pran yon plan 9 dola, se avantaj sa l ba ou. Si w pran yon plan Pro Single, donk se tout sa. Epi standard se 29 dola, kote ke gen avantaj ou pa genyen, li pa genyen sa, li pa genyen worldwide. Donk, gon pakèt bagay ki pa genyen. Ok? Epi la l di m, se sa m kapab ajoute, upload, upgrade pou 20 dola. Se pa ane. Donk, si ke w peye sa, se kòmsi m te kapab di li pa avantaj pou ou, 20 dola, pa single, pa albòm. Epi la avantaj ki genyen, li di, sa li pa gen, li pa gen frè anyèl ladan. Donk, si ke w peye 20 dola, se ou peye 20 dola pou toujou. Donk, mizik ou an li la pou toujou. Men, dezavantaj ki genyen, se kote ke sa, li koute nou twò chè si n ap pibliye mizik sou li. Kounye a la, nou pase nan twazyèm nan. Twazyèm nan se DistroKid. Sou sit DistroKid lan, m pa jwenn posiblite pou afiche pri yo. Menm chèche pri a sou entènèt, sou entènèt, dizon DistroKid, price list. La nou wè pou yon atis, ou bezwen 19 dola pa ane. Kisa l ye? 19 dola sa a, lè w peye l, si w vle upload 2000 mizik, 500 mizik, ou kapab sou 19 dola sa. Ou pa pral peye a chak mizik. Ou peye yon plan pa ane, donk se ok. Men dezavantaj ki genyen nan plan 19 dola a, se paske li ba w posiblite ou pa ka mete non label ou an. Ou pa ka mete non studio, gen yon pakèt enfòmasyon ou pa ka mete, ou pa ka chwazi pri mizik la. Donk, sa ki avantaj pou ou, se plan dezyèm nan ki se plan kote ou kapab ajoute 2 atis, kote ke pèmèt ou ba w posiblite pou ajoute non label ou, ajoute yon dezyèm atis, si w gen yon zanmi w, si w gen yon zanmi w ki atis, ou kapab achte plan sa avèk li, konsa ke li menm li pibliye mizik ou, pibliye mizik ou, eksetera. Donk 5 atis se 79 dola, eksetera. Donk tank w ap monte nan plis atis, donk se plis l ap pi chè. Men m panse ke yon atis ou pou kont ou, plan ki meyè pou ou an se plan 39, 35 dola pa ane, kote ou kapab upload kantite mizik ou vle pandan ane a. Epi, sa nou gen kòm altènativ se amuse.io. Amuse.io se pa vrèman yon bon sitiyasyon, yon bon bagay si ke ou vle mete mizik ou sou entènèt, paske tout bagay ki gratwi gen enkonvenyan. Men, la nou wè li gen yon plan ki gratwi, ok, la se 24 dola pa ane, la se 59 dola pa ane, ok, kote ke nou kapab ajoute kantite mizik ke nou vle. Li menm tou, ou kapab ajoute kantite mizik ke ou vle pa ane. La, lè nou pran plan, li di nou kapab ajoute 12 mizik pa ane. Ok? 12 mizik pa ane. Epi, nou kenbe 100%, m te kapab di, lajan mizik nou fè. Men diferans ki genyen, si w ap sòti yon mizik, ou oblije mete l sou amuse.io 4 semèn avan. Paske l di w, mizik ou an l ap an liy nan 4 semèn. Epi la, plan 24 dola a, ou kapab pran l tou, di w ilimite, nan 2 wikenn n ap pibliye l, ou kapab mete kantite mizik ou vle pa ane. Donk ou kenbe 100% mizik ke ou fè a, epi l di w adisyonèl gen TikTok, Instagram. Epi la, plan 59 dola a, ou kapab ajoute nan 2 wikenn, ou kapab ajoute plizyè atis. Donk, si ke ou gen label, ou kapab ajoute plizyè atis, custom label, ou kapab ajoute kantite bagay ke ou vle. Donk, se altènativ sa ki genyen. Si w se yon atis, se premye mizik ou ap sòti, ou pa gen kòb, ou pa gen kat de kredi, ou pa gen kont PayPal, ou pa gen moun ki ka peye yon platfòm de streaming pou ou, ki ka peye, nou kapab di, yon platfòm de distribitè dijital pou ou, meyè altènativ lan se pase pa amuse.io, paske amuse.io li menm li ba w posiblite pou mete mizik ou an liy gratis. Men pwoblèm ki genyen, se paske sa pran 4 semèn avan ke l pibliye mizik lan sou platfòm de streaming yo. Gen yon videyo kote ke m te esplike kòman pou mete mizik ou an liy apati de telefòn. Lyen an li ap parèt anlè a la, ou kapab klike sou li epi al gade videyo sa, l ap montre w kòman ou kapab mete mizik ou an liy sou amuse.io apati de telefòn ou. Donk, kounya la, m panse ke mwen fè yon long rale sou diferan platfòm de streaming yo, kisa ki avantaj nou, kisa ki pa avantaj nou. Pou fè yon rezime, nan 2 premye platfòm yo, TuneCore, CD Baby, li pa avantaj pou nou. Sa ki avantaj pou nou se amuse.io oubyen DistroKid. Si ke ou pa gen kòb pou fè, pou ou pa gen kòb, ou pa gen kont PayPal, ou pa gen anyen pou peye sa, ou fenk kòmanse, meyè solisyon an pou ou se amuse.io, paske l ba w posiblite pou pibliye mizik ou an liy, men sa pran 4 semèn. Epi dezyèm altènativ lan, si ke ou gen mwayen pou peye, men ou pa gen mwayen pou peye 11 dola pa ane, meyè altènativ lan se DistroKid, paske ou peye 19 dola oubyen 34 dola, kote ke mizik ou kapab upload 20 mizik, 30 mizik. Sa depann de mizik ou vle, kantite mizik ou santi ke ou ka pibliye pandan ane a, ou pa gen pwoblèm. Donk, m panse se 2 altènativ sa yo ki yon moun kapab itilize. Epi lòt bagay, si ke ou vle vrèman itilize, ou vle pibliye mizik an liy, ou vle peye pa mizik, lòt meyè altènativ lan se CD Baby. Paske CD Baby pa gen frè anyèl. Sou TuneCore se 11 dola par ane. Donk, si gen lòt bagay w ap chwazi, prefere ke w chwazi CD Baby, paske CD Baby li menm, li pa gen pri kòb ke w ap peye par ane. Donk, ou peye yon kòb, se fini, ou pa gen kòb ke ou pral peye chak ane pou gade mizik ou an liy. Donk, se tout sa m t ap di, epi m ap di tout moun babay, m swete ke videyo a te itil nou. Pa bliye abòne, n ap kwaze pou yon lòt videyo.